Pafwa nan popilasyon yo rele m chawony lan, men chawony lan. Donk m di madanm non se madan chawony. Mesye sa n ap gade la li rele Michel Joseph Martelly aka Papa Chawa aka El Michere Matara aka Ti Simòn aka Sweet Micky se yonn nan pi gwo desepsyon boujwazi an avèk ti pèp ki vote avèk emosyon, avèk ti pèp ki vann vòt yo a pou degouden, avèk ti pèp ki vann vòt yo a avèk koulè, ti milat ki achte w, ki fè tankou yo zanmi w, ki fè tankou yo renmen w, ki fè tankou y ap goumen pou enterè w. Epi yo pran El Michele Matara, papa chawony sa w ap gade la yo te ban nou l kòm prezidan. Men mwen menm m te pran ladan l tou. Lè m pale konsa, m joure tèt mwen tou, paske m panse misye t ap vin fè pi bon. Ansyen fòt 3 pedal sa w ap gade la a, misye se nèg pèp ayisyen an bay yon chans, men ki detwi pèp la. Lajan petwo a te gentan la avan, li te gen dwa la avan. Malgre nou wè Don Kato, Ti Sousou, ansyen chimè, ansyen rat pa kaka, t ap voye pye, pa vle wè Mateli, yadadi yadada. Petèt si misye te jwenn plis kòb toujou, petèt si plis te rantre nan men l, li pa t ap janm kouri dèyè do Michel Martelly non, paske misye se 2 figi li ye, se yon trèt li ye, li t ap sipòte Martelly. Jounen jodi an la, pèp ayisyen an trayi. Pèp ayisyen an vote. Pèp ayisyen an pran yon gwo kalòt nan figi l. Rezilta sa nou wè jodi an la. Kote m ye a la, mwen menm k ap pale, mwen itilize platfòm mwen an pou m fè yon mesaj pase. Pa pou otan ke yon pakèt nan nou rantre anba videyo m yo, nou joure manman m, nou di tout vye bagay, m ap di nou boul verite a nan figi nou. Nou se ti pèp. Sispann vote avèk emosyon. M panse ke apre 12 janvye Ayiti t ap vin bon. Apre 12 janvye, Clinton, Bill Clinton, I mean, like the Clinton Foundation, rantre Ayiti. They raise a lot of money. On pakèt kòb bay pou Ayiti. Jiska prezan la, m still tande gen moun k ap dòmi anba tant. Jounen jodi an, frè m ak sè m yo, peyi an vin rive tankou se yon peyi ou tande ki gon premye minis ladan l, men li plis sanble yon savann. An nou wè kounya la kijan n kapab fè, menm lè nou pa kapab repare tout sa ki pase yo la, nou pap janm ka repare yo ankò. Le mal est déjà fait. Men sa n ka fè nou ka move on, nou ka bay jenès la kounya la yon ti chans. Ki chans n ap ba li? Tanpri souple chèf lapolis lan, bay sekirite. Ou menm nèg yo ki anba a ki gen zam nan nan men w, si w di w ap goumen pou pèp lan vre, Pa kidnape ti malerèz yo. Kite yo pase lè yap pote machandiz lan yap vann. Moute anwo a pran milat yo pito. Al pran nèg tankou Don Kato, Garcia Delva, André Michel, nèg yo ki anlè a, nèg kap fè peyi an pase tray se yo menm pou al pran. Men ti pèp la pa gen pou l wè a sa menn. M pa konnen si ap gon eleksyon Ayiti ankò. Men si nou gen chans gon eleksyon petèt peyi a ka fon ti chanje. Jounen jodi an, se ti mesaj sa m te pote. El Michele Matara, Michel Martelly, mwen gen pou m vin mete w sou chèz la la kounya la pou m griye mouda w. Sa s on ti goute, rès la ap vini toujou.